Hello, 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 sa k ap fèt? E mwen salye chak moun ki fè pati de Jino, e ou menm ki poko fè pati de planèt la, mwen mande w souple fon pase wè nou. Epi lè ou pase, pa bliye bay nou ti klòch notifikasyon an, epi peze e ti bouton wouj n ap wè ki make subscribe oubyen abòne a. Se yon fason pou kapab ankouraje nou e nan videyo nou yo. So, videyo pou maten an mwen pote pou nou. Mwen vin montre nou premyèman kòman nou kapab kreye yon chanèl. Dezyèmman, m ap montre nou nan menm videyo ankò kòman nou kapab monetize chanèl la. Twazyèmman, m ap genyen an entwo pou m kapab pale nou enpe de fè lajan sou YouTube, wè, fè lajan sou YouTube, e daprè de eksperyans, daprè de rechèch nou, so m ap ka eksplike w enpe de YouTube. Dabò, YouTube se yon rezo sosyal ki plase l espesyalman pou peye moun k ap travay avè l. Se yon rezo espesyalman jodi an ki ap travay arachpye pou l kapab rantre sa ki rele televizyon. Donk, YouTube ap travay anpil pou l antre televizyon oubyen pou l kapab ranplase televizyon. Alò, se byen. E se tèm pi nòmal la sa. Alò, jodi an, chak grenn moun ou wè ki genyen yon chanèl, moun nan genyen yon resous ke l ap chèche. Chak moun ou wè ki gen yon chanèl ke l ap pwomote oubyen yon chanèl ke l responsab, li se administratè li, ebyen, li genyen yon efò li bezwen fè nan lavi, alavni pou l kapab itil tèt li. E la m pral montre w tou nan menm videyo sa, toujou rete nan videyo a, paske alafen videyo a, m ap montre w konbyen lajan yon moun ki gen yon chanèl e li menm li fè. Sa vle di yon moun ki gen yon chanèl ki genyen 500 000 abòne, 100 000 abòne, m ap montre w egzakteman, m ap pral avè w nan yon sit pou m kapab montre w konbyen lajan moun sa yo, yo menm, yo fè. Donk, m konnen w ap renmen sa anpil wi, pou w gade konbyen lajan Stardens ap fè sou YouTube, konbyen lajan Jeff 3 Wa ap fè sou YouTube. E ou t ap renmen wè tou konbyen lajan Kadilak ak Bedjine ap fè sou YouTube. Alò, nan menm videyo sa, m pral genyen pou m kapab montre w kòman ou kapab al gade tout sa yo. Men fòk ou gade videyo a jiska lafen, sinon, dezole, ou p ap ka aprann sa. Alò, e nou pral montre w egzakteman kòman ou kapab kreye yon chanèl. E avan menm mwen di w sa, m ap ba w ti konsèy sa. E ou menm ki gen yon zanmi w, ou remake ki gen yon talan oubyen ki genyen kapasite nan sa ki gen a wè avèk aparèy elektwonik, konseye l olye pou l al pase tan l nan mache nan raje oubyen nan mache veye moun chita nan baz. So, konseye l, chèche ti pwodui, chèche ti sa l ka fè, poste, fè yon chanèl epi poste l. Nan 2, 3, 4 mwa la, l ap envite moun abòne ak chanèl li, w ap gentan wè moun sa a gentan, donk, e genyen yon mwayen omwen k ap ka rantre nan men l. Ya, 2, 3, 4 mwa, depi moun nan pa gen lòt aktivite, se sou sa li baze sèlman, l ap poste videyo, l ap mande moun vin abòne avè l. La, depi YouTube gentan santi travay ke moun sa ap fè a, li atire moun nan chanèl li a, li atire moun chita sou YouTube, w ap wè touswit moun sa a ap gentan an patenarya avèk YouTube. Li fò posib pou moun sa a kòmanse antre sa ki rele lajan. Wè, kòmanse antre lajan. Alò, se deviz chak moun, e gen yon kote ou kapab manyen ti lajan. Donk, YouTube, jodi a mwen vini pou m kapab pale w ke YouTube se yon patwon espesyal ki la pou l peye w. Men ou bezwen efò. Genyen moun ki chita sèlman sou òdinatè li, avèk telefòn li, bo iPhone li. Bon, li gentan antre lajan, menm ou menm k ap travay nan 5 bank pa ka antre. Pa egzanp, nan fen videyo a, m pral montre w kòman, m ap montre w, m pa prale nan tout atis yo, men m ap montre w nan aktè Stardens, M ap fè w wè konbyen lajan Stardens kapab antre, konbyen lajan Yvenson kapab antre, konbyen lajan Bedjine ka antre pa mwa, ap rantre pa mwa. Alò, w ap gentan santi, ou menm w ap fè kòve, w ap mache nan lari pou gremesi. So, paran yo, ankouraje timoun yo aprann metye ki komen, aprann metye ki pale, metye ki an fonksyon timoun ap ka aprann menm lè l chita lakay li, aprann sa. Donk, mwen gentan ba ou anpil konsèy nan videyo a. Alò, mwen pral pase touswit an aksyon pou m kapab montre ou premyèman kote n ap prale, kòman ou kapab kreye yon chanèl. Donk, pou kreye yon chanèl, premye bagay w ap gen bezwen, w ap bezwen koneksyon entènèt. Ou kapab remake anba la, mwen genyen entènèt mwen konekte sou òdinatè m. Donk, w ap gade, sa se non entènèt mwen, ki se Gino, pa bliye, e videyo sa la nou genyen n ap travay, se pou yon chanèl ke nou fenk kreye ki rele Gino. Alò, akonpanye m toutan chanèl sa poko genyen 1000 abòne, YouTube p ap konnen chanèl la kòm yon chanèl k ap travay ki bezwen peye. Se sa k fè mwen mande w ankouraje lòt moun gade chanèl la. Dabò sa ki pwodui ke m pataje sou chanèl la, se pwodui petèt menm lè w te konn wè men ke w ap toujou bezwen. Alò, pwodui ke m pataje tou sou chanèl la, se pwodui ke m konnen ou bezwen pou travay nan yo. Ankouraje moun vin gade chanèl la, ou menm tou gade l epi pa ale san w pa abòne. Lè w ap gade yon videyo, toujou si ke ou gen yon bagay ou aprann ladan. E chak videyo m yo gen yon bagay m espere ke ou menm ou kapab aprann. N a prale touswit nan videyo a pou nou kapab. Mwen di w, ou bezwen premyèman yon koneksyon entènèt. Dezyèmman, ou bezwen yon sit de navigasyon oubyen yon navigatè. Li kapab Internet Explorer, li kapab Chrome, li kapab menm antivirus ou mete nan òdinatè w la, li gen pwòp navigatè pa l. Pa egzanp, si w ap gade sa, Avast Secure, Avast Secure Browser. Browser oubyen browser. So, m pa konn kòman ou kapab pwononse ou menm nan langaj pa w. Men, antivirus pa m nan, mwen tou mete navigatè pa li la. Ou kapab remake mwen plen navigatè. Sa ankò, mwen gen sa, se yon navigatè. W ap wè se Brave, Brave, Brave Browser. So, sa se yon navigatè. Mwen m chaje navigatè pou m kapab booste chanèl mwen, pou m kapab, so, fè playlist videyo m yo, menm lè ou pa gade m, menm lè ou kòmanse gade yon videyo w al fè wout ou pa fin gade l, mwen menm m ap travay sou chanèl mwen pou m kapab bay chanèl mwen nonb de view ke m bezwen. Paske m ap fè rechèch, m ap travay pou sa. Alò ou menm, so, se yon èd ou bay mwen lè ou gade videyo a, epi ou abòne la, w ap ede m rive pi vit. Men, pa kont, san ou m ap ka rive, avèk ou m ap ka rive. Ya, moun ki pale la se Jean Thelus, Pwen Enfo. Mwen gen kapasite pou m kapab booste tèt mwen, pou m kapab fè rechèch tèt mwen, e pou m akonpanye tèt mwen de travay ke m ap fè a. Wè, ou kapab remake tout navigatè, navigasyon sa yo m gen la, se pou m kapab booste chanèl mwen, se pou m kapab, donk, fè playlist, kreye playlist nan videyo m yo pou m kapab gade yo, hein, pou m kapab fè nonb de view yo. So, alò, ou menm, w ap toujou bezwen videyo yo, alò, gade epi abòne. Biw, nou kòmanse. Mwen te pale w de gen yon sit de navigasyon, ebyen, ok. La a, nou kapab remake mwen genyen tout plaj sa yo la, se yon kont. Men pa bliye, m ap prale egzakteman sou yon paj, m pa prale sou yon paj vyèj, m ap prale sou yon paj kote m ap montre w pou kreye yon chanèl. Premyèman, pou kreye chanèl la, kisa w ap bezwen? W ap bezwen yon email. Oubyen si w gen email pa w la deja, ou kapab kreye chanèl la ansanm avè l. Wè, ou kapab kreye chanèl la ansanm avè l. Premyèman, m monte sou sit navigasyon an, m ap prale pi fasil avè nou pou nou wè. Sa w ap fè, w ap klike sou YouTube. Wè la, m klike sou YouTube. E la, si paj YouTube ou klike sou li a te gentan gen yon kont, w ap wè l. Si te gentan gen yon kont ladan, paj YouTube ou monte sou li a, w ap wè l la. Men si l pa t gen tou, l ap di w sign in. Sa vle di l ap di w konekte. W ap klike sou koneksyon. Konekte. La a, nòmalman, l ap voye w sou yon paj email. Wè, l ap voye w sou yon paj email oubyen sou Google. Lè w rive la, si w gen kont chanèl, si w gen yon kont deja, yon kont email, w ap jis klike la epi w ap antre non kont ou an. Pa egzanp, si m genyen, m kapab di enstitisyon, m gen enstitisyon Gino, wè, Gino a commercial gmail.com. gmail.com. La, m kapab antre la sou kont sa. Wè, sou kont sa, m kapab antre sou li. Se sèlman sa m ap fè, m ap antre modpas mwen. So, se montre m ap montre w, m p ap kreye e m p ap antre sou li. E si m ta klike la, wè, si m ta klike la, w ap wè li voye m la nan chanèl la. M te ka klike nan back tou, men m pa ale nan back, mwen klike sou paj ke mwen te monte a. Donk, mwen p ap bagay. Sa vle di m montre w, si w te gen yon kont, ou ka antre la, ou fè suite, ki se next, suivant, oubyen next, oubyen siguiente, selon langaj e aparèy w ap travay la. Epi l ap voye w kote pou kapab antre mot de passe. Jan ke nou te wè la, jan ke m te fè la, m klike sou next, epi li voye m nan yon paj kote pou m antre mot de passe. Men ou menm ki poko te genyen kont lan, m ap montre w kòman w kapab kreye yon kont. Pa egzanp, m ap prale la, m ap di, lè w fin klike sou créer un compte oubyen create account. Create account. So, donk, m konnen m ap travay se pou Ayisyen paske se langaj kreyòl la mwen gentan bay sou videyo an. M pa travay la pou blan. So, m ap travay ansanm avèk Ayisyen. M ap chanje langaj òdinatè mwen an. Ok? E sit navigatè mwen an. Nou wè kòman pou m fè pou m chanje langaj la. Ou menm ki t ap travay sou yon sit, sou yon navigatè ki an anglè oubyen yon lòt lang, ou kapab chanje w. Pandan w ap travay sou paj la, w ap wè langaj la anba la. W ap klike sou li. Kounye a, m ap chache langaj ke m ap tradui paj la sou li a. Se fransè, nòmalman. So, ok. Kounye a la, nou kapab wè, li chanje otomatikman an fransè. Donk, créer un compte. Se la m bezwen. M ap klike sou créer un compte. Lè w fin klike sou créer un compte, w ap wè ba w tout paj sa yo la. W ap di si se pou yon timoun, m pa konseye w pran pou timoun. Pour le travail ou mon entreprise, so, si w gen yon chanèl ke w ap kreye espesyalman pou yon pwodui oubyen so pou yon bagay kèlkonk, ou kapab pran pati sa. Men, m plis konseye w pran pou mon usage personnel. Pour mon usage personnel. Ok? La, mwen genyen sa, l ap travay. Lè w rive la, w ap ekri prenon. W ap make prenon w. So, kont sa, m ap ba li yon non. M ap rele kont sa Ginou. M ap rele kont sa Ginou. Ginou. M ap rele Ginou konsa, ok? Ban m mete i a, padon. M ap mete, m ap rele, m ap di, m ap rele kont sa Ginou. Epi m ap rele enfo. M ap di enfo. Wè? M rele prenon Ginou, non enfo. Kounye a m ap prale, m ap klike pou m mete yon adrès. M ap rele Ginou, Ginou Info. Wè, m ap rele Ginou Info. Ginou Info, m ap ba l, m ap ajoute kèk lèt ladan. M ap rele Ginou Info 05. Ginou Info 05 a commercial gmail.com. So, lè ou bezwen kreye yon email, poukisa mwen mete ajoute 05 lan? Se paske si m pa mete 05 lan, Google ap mande m pou m chwazi, se li ki pral ban m ki email pou m kapab ajoute, ki email l ap ban mwen. Men mwen menm, lè m ajoute 05 lan, otomatikman l ap aksepte sa m pran. Mwen menm m mete 05, ou menm ou ka mete yon lòt, ou ka mete premye nimewo telefòn ou, oubyen 2 chif nan telefòn ou, etc. Ou menm ki konnen, men mwen montre ou mach a swiv la. Epi kisa m ap fè? M ap prale la, m ap kreye yon modpas. Modpas la bezwen genyen 8 karaktè ladan. Premye karaktè a devra être un lettre majuscule, une lettre majuscule. So, nan une lettre majuscule sa, m ap mete yon premye lèt majiskil. So, ou pa bezwen konnen lèt mwen mete a. Kounye a la, mwen fin mete premye lèt majiskil lan, mwen menm, m ap kontinye ajoute. So, m panse m genyen 8 karaktè la. Ok? M panse m gentan genyen 8 karaktè la. So, epi lè m fin antre enfòmasyon sa yo, m ap di suivant. Wè, YouTube, vwala, YouTube pa mande mwen anyen. Poukisa l pa di m fè lòt bagay? Se paske sou kont ke mwen kreye a, mwen ajoute yon bagay. Kounye a la, li gen yon lòt bagay m pral montre w ankò. Ok. So, la, lè m rive la, m kapab konekte avèk yon kont ki te egziste deja, men nou pa bagay. So, kounye a m ap pral avè w nan yon lòt pati. La, w ap prale anlè a, w ap di kreye, w ap ekri, pa bliye, kote mwen ale la, se nan yon plaj. Se tankou m te fin louvri yon navigatè, mwen pran tan m pou m eksplike nou videyo a byen. Alò, nou menm, m espere ke nou gade l jiska lafen, sinon nou p ap konprann. So, ok, m ale la, m mete créer un compte. Wè, m di créer un compte Gmail. Wè, m ale la, m di créer un compte Gmail. La, kounye a la, lè m parèt la, li di créer un compte Gmail support. Support. Epi l ale, mwen klike sou li. Ok? M di créer un compte. Toutan w wè créer un compte, ou kapab kreye sou, klike sou créer un compte. Wè, un compte. Ok? La, nou wè la, kounye a li vin bay mwen yon lòt plaj. Ok? Li vin bay mwen yon lòt plaj. M di m ap rele Ginou. Epi m di la m ap rele info. Ok? Sa se yon lòt bagay. Ginou 1 info 05. 05, ok? La, mwen ale la, m ba li, mwen mete kòd mwen bezwen. Ok. Ok? Epi m di suivant. E la, kòd mwen mete a, li di mwen, li poko sanble ak lòt la. Ok, mwen ale la. Ok. Nou kapab remake, la, nan espas sa, li vin ban mwen plis enfòmasyon ke lòt kote mwen te kreye premye kont lan. Kisa ki nou konnen ki pase? Premye kont lan, se paske m te klike nan yon espas ki te di m konekte a yon kont. Hein, pa egzanp, n a pral wè la, la se la m te di koneksyon. La, mwen gen posibilite se konekte pou m konekte, oubyen si kont mwen an te pèdi, la, yo bay mwen chans pou m kapab antre l. Men, kounye a la, kote mwen parèt la, mwen parèt, m ap travay egzakteman sou Google, sou Google nòmal. Kounye a la, èske li obligasyon pou m mete nimewo telefòn? Non, mwen p ap fè l ak telefòn. M ap prale, m ap sèlman, m ap di jou, m ap rele l 05, m ap rele l me, epi m ap rele l 2000. Kont 2000. Epi m ap di l non presize. Wè? Nou ka remake m di non presize. Epi m di suivant. Ok, nou wè li pa ban mwen anyen ankò. Pa bliye, ok, pa bliye, se montre m ap montre w kòman ou kapab kreye yon chanèl. Ok. La a, nou ka konstate, l ap bay mwen planèt, li di Bienvenue Ginou Info. Bienvenue Ginou Info. La a, m panse n ap gen posibilite pou nou kapab, n ap gen posibilite pou nou kapab kreye pwòp kont pa nou. La a, plaj ke nou wè i bay la, si m vle m kapab ajoute l nan sit de rechèch sa yo. Chak sa yo nou genyen la, se ansanm de sit ou kapab antre ladan, oubyen se de machè oubyen navigatè. Ou kapab navige nan yo. Pa egzanp, nou konnen Play Store. Nòmalman, nou kapab navige sou li. So, nou konnen. Ok. La, kounye a la, mwen fin kreye kont mwen an. Sa se pou moun ki poko te gen kont. Si w te gen kont, ou t ap sèlman ale la. E si w te gen kont, kont kreye deja nan telefòn ou oubyen etsetera, ou vle fè chanèl ou a, ou t ap sèlman klike nan espas sa epi ou te konekte. Men si w pa t genyen, ou pase pa chemen ke m te pase la. Kounye a la, kisa m pral fè? M ap prale anlè a pou m kreye chanèl la. M poko te kreye chanèl la non. Se yon kont ke m t ap kreye la pou m kapab pou genyen yon chanèl. Pou gen yon chanèl, fòk ou gen yon kont. Ebyen ok, m ale la nan Google, m tape youtube.com. Kounye a la, l ap monte nan youtube.com. Ok, l ap monte nan youtube.com. Lè l rive la nan youtube.com, kisa m pral fè? La, lè l rive nan youtube.com, kisa m pral fè? Li di m sign in. Mwen klike sou sign in. Kounye a la, m ap konekte kont mwen an ke m te, kont mwen te kreye a, m ap konekte l avèk YouTube. Ok. N a pral wè. Vwala. Kounye a la, li gentan kreye. W ap wè, m klike sou sign in. Li gentan monte nòmalman. Nou wè ginou.info. Kounye a la, m poko gen chanèl. Se la m pral kreye chanèl la kounye a. N a pral wè kisa l di m. Li di créer une chaîne. M di wi, m ap kreye une chaîne. Kounye a la, li di mwen, e pa enkyete w de lòt bagay m ap klike. Ok, li di créer une chaîne. Créer une chaîne nan, kisa mwen fè? M ap rele chèn nan yon, m ap bay chèn nan yon non. M ap rele Ginou, Ginou Info. Ok, Ginou Info. Oubyen m kapab ba l yon lòt non. M ap rele chanèl sa a. M kapab rele chanèl sa a, m ap rele l Distraction. Ok. M ap rele l Distraction. Oubyen m kapab rele l Mike. Ou m ka ba l nenpòt non. Ok, m ap pran yon egzanp, m ap rele l Distraction. Ok, m ap ba l non ke m te bay la. Distraction. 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 Ok, Distraction. Funny. Funny. Oubyen m ap rele Distraction. Ok. La, li di m créer une chaîne. Mwen klike sou créer une chaîne. Ok. La, nou kapab konstate, li gentan voye mwen nan yon plaj YouTube, men ni, kont mwen an gentan kreye. Nou wè, kont mwen an gentan kreye. So, nou kapab, m ap pral wè, si m ale nan videyo, m ap gen, m gen 0 videyo. La, m kapab ajoute videyo, m kapab bagay. So, kounye a la, m ap fini videyo a. Nou menm, nou prale nan swit videyo a. M ap vin ak dezyèm pati a pou m kapab montre nou paske mwen pa t vle li long konsa. So, m ap vini avèk lòt swit yo. Pa bliye, si nou pa al nan dezyèm nimewo a, nou p ap wè lòt bagay yo. Tchaw! Tchenbe la, pa mori.